Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e byenvini sou chanèl la lan yon nouvo videyo. Videyo sa nou pral reponn kesyon kèk e nan e fanatik chanèl la e ki toujou gen pwoblèm ansanm avèk e founisè yo sou Alibaba lè yo ap fè rechèch pwodui. Le pli souvan yo toujou di e lè yo men lè yo tape yon tèm de rechèch pou yo chèche yon pwodui, e pri yo wè ki afiche nan pwodui an, lè y al negosye ansanm avèk founisè a, founisè a voye yon pri ki pi chè pou li. Enben, m pral esplike nou kisa ki konn koz sa. Alò, avan n ale, e m ap mande ou menm ki poko e rejwenn nou sou chanèl sa, pa bliye abòne ansanm avè l e pa bliye aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab toujou notifye e lè nou lage yon nouvo videyo. Alò, kisa l ye? Se ke lè w ap achte sou Alibaba, e yo afiche, yo konn afiche nenpòt 4 pri, nenpòt 5 pri, sa depan. Gen founisè ki konn afiche 2 pri, gen konn afiche 3 pri, konsa gen tou ki konn afiche yon pri. Men le pli souvan, depi ou kontakte yon founisè se izin li gen, an nou di ou yon gwosis ou kontakte, le pli souvan w ap wè plizyè pri. Kòman? Se ke, an nou di e menm jan yon moun ki gen yon depo, moun ki gen depo a, li di w apati de 1 a 10, men konbyen kòb w ap peye chak kès. An n pran egzanp, si n ta pran egzanp kola, e ou menm ki gen yon depo lakay ou, moun nan di w apati de 1 a 10 kès, w ap peye l egzanp 50 dola. Apati de 11, an nou di apati de 11 pou rive 20, w ap peye l 40, answit de swit. Sa vle di, amezi ke w ap pran plis, w ap wè pri a ap diminye pou ou. Men le pli souvan sou Alibaba, pri ki toujou afiche a, se pri ki pi ba. Men pri ki pi ba, se pou moun k ap pran plis la. Alò, se yon teknik li ye nan biznis, se yon fason pou kapab atire w, pou kapab al fè yon ti rechèch nan pwodui sa, pou w gade, m te kapab di w kalite pwodui sa, e pou w kapab aji, pou w kapab achte. Enben, nou prale dirèkteman sou platfòm Alibaba pou montre nou kòman nou kapab idantifye vrè pri pwodui yo, e pou nou pa kontinye di se founisè a ki ban nou yon pri ki pi elve. Nou prale dirèkteman sou telefòn nan ansanm avèk mwen pou m montre nou kisa k koz sa. Ok. Ok, la nou wè mwen ap tcheke yon pwodui. Se chajè, chajè wireless. Wè la, ok, ban m chwazi sa pou nou, pou nou ka gen yon egzanp. Wè la, men sa m ap chwazi a. Nou wè la, agoch, li gen yon pri ki se 5 dola 99. E adwat, nou wè, li gen youn ki 10 dola 46 santim. La, nou pral ouvri, nou pral ouvri pwodui sa. Ladan, la, ok, kounye a mwen ouvri l. N ap gade la, sa se yon videyo pou prezante pwodui a, sa se lòt imaj, imaj yo mete pou kapab konprann pwodui a. Sa vle di sa se yon modèl chajè, e si w ap rechaje sou li, ou pa menm bezwen nan konekte, e nan konekte dèyè l, se just depoze telefòn nan sou chajè a, epi telefòn nan ap chaje. La, kounye a, men kote anpil nan nou pa wè klè a. La vle di nou te wè, pou nou menm, nou konsidere pri ki pi ba, non, e pa konsa l ye sou Alibaba. Le pli souvan yo montre w pri ki pi ba avan, se just pou ba w yon ide. Men kisa l di la? Minimum order a, se sa yo rele MOQ an, e minimum ou ka kantite a se 2 pyès ladan l. Sa vle di ou ka achte 2 pyès ladan l. Wè yo di w si w ap pran 2 pyès, w ap peye l 2 dola 46. Men la, yo di w apati de 1000 pyès pou rive 49 999 pyès, w ap peye l 10 dola 39 santim. Apati de 50 000 pyès, w ap peye l 9 dola 98. E siperyè ou egal a 1 milyon, petèt, ban mwen, 1, 2, 3, 1, 2, 3, a 10 milyon. Sa vle di, siperyè ou egal a 10 milyon, w ap peye l 5 dola 99. Sa vle di, 5 dola 99 sa, li pa pou ou k ap kòmande 2 pyès. Li pa pou ou k ap kòmande 1000 pyès. Li pa pou ou k ap kòmande 5000 pyès. Sa vle di, si tankou la se 5000 pyès w ap, alò 50 000 pyès w ap kòmande, pri ki pou ou a se 9 dola 98. E w ap wè la, minimòm nan, pri ki pi wo a, se 10 dola 46, se li menm ki pou ou si w ap kòmande mwens ke 1000. E menm jan yon moun ki gen yon depo kola k ap vann kola an gwo, li di w apati de 5 kès kola, w ap peye l, w ap peye inite a a 80 dola. Yon egzanp, a 80 dola. E men apati de 100 kès, apati de 100 kès, e apati de 100 kès, w ap peye l e 70. Apati de 1000 pyès, w ap peye l e an nou di 60 oubyen 50. Answit de swit. A mezi ke w ap pran plis, epi gen rediksyon k ap fèt nan pri a pou ou. Ou wè pri minimòm nan, sa vle di pri ki pi ba, se 5 dola 99 santim. Men pou w benefisye de pri sa a, ki se 5 dola 99 santim nan, ou sipoze e achte, an nou di se 10 milyon. Ou sipoze ka achte 10 milyon pyès. Se konsa nou sipoze konprann sa k fè pri yo e oubyen e bon, gen anpil moun ki di dèfwa yo konn wè yon pri sou e yo afiche yon pri epi lè yo kontakte founisè a, founisè a ba yo yon lòt pri. Mwen kwè di e vrèman se konsa nou menm nou te panse l. La ankò nou ka ale nou pran yon lòt ankò. Nou wè la gen youn ki se 13 dola 50, la 15 dola 20. Si nou ta di n ap klike sou sa ankò pou nou fè yon lòt esè, n ap konprann plis ankò. N ap konprann plis ankò, ok. La, n ap wè, men ni, men e pwodui yo, men ni, men pwodui yo. N ap wè la, nou gen yon pri. Minimòm òdè a, se yon pyès. Sa vle di ou ka kòmande yon pyès pou pi piti. Yo di si w ap kòmande yon pyès, w ap peye l 15 dola 20. Si w ap kòmande apati de 3000 pyès, w ap peye l 13 dola 80. E siperyè ou egal a 5000 pyès, w ap peye l 13 dola 50. Alò, se konsa pou n konprann pri yo sou Alibaba. Deja, mèsi paske w pran tan w pou w gade ti videyo sa. Si toutfwa ou poko fè l, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab e aktive klòch notifikasyon an pou w kapab e notifye a chak fwa nou lage yon poste yon nouvèl videyo. Deja, mèsi paske w pran tan w pou te kapab swiv videyo sa. Alò, n ap anonse w ke nou gen yon fòmasyon ki disponib. Si toutfwa w ta vle, m te kapab di w metrize platfòm Alibaba pou w konnen kòman ou kapab fè e achte e machandiz sou Alibaba de A a Z e kòman tou pou w kapab fè bon jan piblisite pou w revann pwodui sa yo ke w achte a. Nou gen yon fòmasyon ki deja disponib pou ou. Ou kapab kontakte nou nan youn nan 2 nimewo sa yo ki se 36 16 08 20 oubyen 40 82 24 58. Tou lè 2 gen WhatsApp. N ap kite nimewo a pou ou nan deskripsyon videyo a. Ou kapab kontakte nou si toutfwa ou ta vle, ou ta anvi e swiv fòmasyon sa avè nou. Deja, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la. Se inik fason ke w kapab ede nou, ou ka ankouraje nou pou nou kontinye pote bon jan kontni pou ou. Deja, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.